Ayiti. M pa konn poukisa, e li di m, paran, manman l pa isi, papa l pa isi. M pa janm tande l, li pa vle mennen m lakay li. M pa konn poukisa, men m gen yon presantiman ke l ap ban m manti wi, Sarah. Bon, si l pa vle mennen m lakay li, sèke gon bagay l ap kache w. Ebyen, e sa m di w, m santi, m gon presantiman misye ap ban m manti. Anben, sa m te ka di w la, èske ou pa, misye pa gen yon zanmi ke w konnen? Men wi, li gon zanmi wi, m rekonèt zanmi an, m konn pale avè l. M ta di w konsa, ale kay zanmi an san l pa konnen, epi fè zanmi an moutre w lakay li san l pa konnen. Ou ta wè sa l ap kache w la. Oh, ou ban m yon bèl ide, Sarah. Pa gen pwoblèm, m ap eseye tcheke zanmi m nan, epi m ap fè l mennen m lakay Junior san l pa konnen. Ebyen ok, Sarah. Mèsi pou konsèy ou wi. Ah, pa gen pwoblèm non, Jessica. Se konnen zanmi m ou ye, baz mwen ye. Ebyen ok cheri, ann kontinye. Ale. Imajine w men pou jan peyi sa ye la men. Yo, kòman m ta di sa? Tankou pou gen 2 madanm. Kòman w te ka jere nan peyi sa, jan peyi sa di la menm? Tchè! Jan peyi sa di la menm, pou nèg gen 2 madanm menm. Sa ap mande w lajan. Sa menm ap di w al fè shopping. Yo, kou bagay di a se les. Les. Ap di, wè, li vini nan madi, li di cheri, les wi mwen kache mwen. Epi, nan mèkredi vini cheri di, pran mwen nan, pran mwen nan. Ki koze ap regle la konsa? Oh, Junior! Ap vini tèlman pale fò. Ou konnen, ou konnen, les, les frontal. Non, ou pa konn medam kounye a yo renmen bay bil? Ou pa konnen medam kounye a yo renmen bay bil? Yo renmen bay bil vre, pandan se tan, m gen youn la papa menm. Manzè bèl se vre menm, men, yo, m toujou ap bay manzè manti wi menm. Sa k pase? Manti poukisa? Ou konnen menn, manman m ap kwit mayi moulen blan chak jou menn. Paske manman m pa nan bon kòmsi menn. Ay di manman mizerab bay. Wi menn. Ok, se koupe pa, sa vle di lefètke l ap kwit mayi ou twouve sa trè ba pou Men manje twòp, manje twòp. Sa di konsa menm? E li l gen frè m, e li l gen men li l ba ou menn. Se mwen m pa kapab ankò. Ok, ok, ann pale non. Yo, kounya la menn, li toujou ap di konsa pou m moutre l kote m rete, moutre l lakay mwen, m toujou ap ba l manti menn. Di l on kote menm, ou konnen, nou konnen nou wè manman m chak jou. M di manman m pa la. Kot manman w al andeyò? Andeyò? Enben, ki bò? Manman m pa Ayiti menm. Oh! Se Biden li menm. Manman m pa Ayiti menm non menn. Sa w di m la menm? Yo, daprè fanm nan menn, manman m pa Ayiti non. E zen, e zen, e zen an pwès. Bon, ti nonm m di w pawòl. Èske yon moun lè li di dakò avè manman w nan lari, sa w fè? M gen pawòl pou li. Yo, pou m byen di w menn, m panse ap rive yon lè konsyans ou ap repwoche w menn. Paske si pwòp manman pa w menn, ou pa ka mete l, kòm m ta di sa, mete l alawotè devan yon fanm ou renmen menn. Bon, se fanm lan menm. Ah, monchè frè m, m gen pawòl pou yo wi. E pa kesyon de sa monchè. Se manman w wi, 9 mwa l te pote w nan vant ou. Konnen a menm sa, ey, ey, m manke fè yon malè sou li lakay la avan yè. Ki malè menm? Poukisa? Mwen menm m leve lendi, madi, mèkredi, chak jou may moulen blan. Pa jije sa mal bro, ah monchè, pa jije sa mal. Sa ka rive se li l gen. E pandan se tan w ap di sa, gen moun ki pa menm gen mayi a non. Menm. Ah. Monchè mwen m pa ka pran sa nan menl ankò bon. Ap oblije w pran nèg menn pou l pa konn manje menn. Bon, di w baz. Madanm ou oubyen mennaj ou mande w pou l wè manman w. Se yon fyète pou jis montre manman w menn. Alèz, alèz. Pran mennaj ou baz, al lakay w avè l menn. Ou mèt rete yon kote gade kochon baz. Bon, tande, tande. M ka konprann sa w ap di a. Sa ka rive ou vle dekri manman w jan w vle la, men se pa sa. Nan vrè vi a e pa sa. A e stil rit manman w. Ah, may moulen blan chak jou a. Monchè, e pa de bay may. E pa de bay may m ap. Sa sou lòt ka. Nève. Imajine w wè si toutfwa ke dam lan, w ap refize, w pa vle montre pou l konn manman w lan. Si on jou ta deside ke l al konn manman w, li pran sa mal konnen l pa renmen w. E si toutfwa ke se li ki ta dekouvri ke se lan tenten sa w ye, lan manti w ye, ba, yo, Kelly m pa rete tande manzè la, bla, misye ap blaze Jan m renmen fanm sa mesye. Baz. M renmen manzè anpil wi. Baz. Ou sa m gen pou ou baz, se mete chita baz, ba l verite. Di l konsa ke manman w pa lòt bò vre menn. Ou di la, di l konsa ke manman w pa lòt bò vre. Ou jis deside pa l. Mwen gentan ba l yon pakèt manti. Baz, ou ka jis mete l alèz menn. Ou sa m di w la menn. Jere sa. Se li pou m aprann. Kòman l pral fè kenbe m tou? Li pa kwè la kenbe. Junior, m ba w verite, m ba w konsèy la baz. Si li pran l pran l. Ba men, m ap pran konsèy ou a men m pa kwè l ap ka kenbe m non. Bon lè l kenbe m m a ba l verite. Ebyen frè m m ale, m ba. Ebyen ale non, ale non baz. Yeah. Sa misye di m nan la, li te ka bon vre men m gentan bay manzè yon pakèt manti menn. Ah.